Donk, nou salye tout frè nou yo, tout sè nou yo k ap gade nou atravè tout Brezil. Jodi a n ap di w nou te nan yon rankont istorik avèk anpil pastè ki soti nan plizyè eta o Brezil e nan plizyè vil atravè Brezil kote ke nou te nan gran rankont sa a kote ke nou t ap pale an favè kominote ayisyen an e nou t ap pale tou e ki nesesite ki genyen pou tout pastè yo atravè Brezil mete yo ansanm pou nou kapab travay an favè kominote a. Poukisa nou di sa? Tout pastè ki o Brezil yo, n ap di 90 pousan kominote ayisyen o Brezil, se pastè yo ki gen kontwòl yo. Donk li trè enpòtan pou nou pale, pou nou toujou chita ansanm pou nou pale an favè kominote ayisyen. Si tout pastè yo mete tèt yo ansanm o Brezil, n ap di w ke n ap trè fò o Brezil e kominote ayisyen an li menm l ap vrèman vrèman benefisye. Donk, rankont sa a se misyon Assemblée de Dieu Haïtienne avèk tout Association des Haïtiens Vivant au Brésil ki te pwograme rankont sa a avèk tout pastè sa yo. E nou genyen de lidè andedan Association des Pasteurs Haïtiens au Brésil tou, jodi a ki ogmante an gran jan. Nou gen anpil bagay ki te diskite nan rankont sa a. N ap di w nou te genyen pastè nan plizyè eta ki te soti. Nou genyen premyeman, mwen k ap pale avèk nou la a, ki se pastè Daniel Decimis, nan vil Chapeco, se nou menm ki te prezan la a. Nou genyen pastè Fernand Océis ki te prezan, ki soti nan vil São Miguel do Oeste, eta Santa Catarina. Nou genyen pastè Arsène Antoine de São Paulo, yon gwo potorik gason ki te prezan avèk nou tou nan rankont sa a, ki te soti nan São Paulo, ebyen nan vil São Mateus. Ebyen, nou te genyen pastè Fenel César ki soti São Paulo tou, nan vil Sorocaba, ki te prezan nan rankont lan nan eta São Paulo. Nou genyen pastè Camille Edmond, ebyen ki soti tou nan eta São Paulo, nan vil Iguatemi, ki te soti, ki te prezan la a tou nan rankont sa a, nan gran rankont sa a ki te fèt nan centre-ville de Chapeco. Nou genyen tou pastè Whitney nan Chapeco ki te voye reprezante l, ki se madanm li, ki se sè Whitney Pierre, ebyen, ki se vil Chapeco, nan eta de Santa Catarina. Nou te genyen tou pastè Saint Gilles Exantus ki te avèk nou tou. Talè n ap fè kèk pastè kapab salye yo. Nou konnen gen anpil moun atravè Brezil, gen anpil legliz ki konnen pastè yo soti. Donk, y ap tann yon ti rezilta nan men pastè yo e y ap tann tou pou kèk pastè yo ta kapab pale tou. Bon, tan an li kout nan men nou, tout pastè yo p ap ka pale, nou pral fè kèk pastè ebyen kapab pale ansanm avèk nou pou kapab voye bonjou pou nou. Nou te genyen pastè Saint Gilles Exantus ki soti nan Santa Rosa, nan Rio Grande do Sul. Rankont lan se pa ti rankont ki te genyen jodi an. Nou te genyen pastè Elize, Elize Monjoie, ki soti nan eta Paraná, ebyen nan vil Palotina, moun Palotina nou yo k ap gade nou la, ebyen nou te genyen reprezantan jodi a. Nou te genyen pastè Joseph Mathieu, ki soti o kote de Florianópolis nan eta de Santa Catarina. Nou te genyen pastè Emmanuel Derval ki se vis responsab, vis pastè responsab Santral Misyon Assemblée de Dieu Haïtienne de Jésus-Christ nan Chapeco, ebyen eta Santa Catarina. E nou te genyen pastè Josué, pastè Josué de Chachi, moun Chachi yo, pastè Josué te la, e ki se nan vil Chachi, nan eta Santa Catarina. Nou diskite, nou te genyen toujou kowòdonatè jeneral Misyon Assemblée de Dieu Haïtienne ki se Farah Fortilien, ki te avèk nou. Nou te genyen tou sekretè jeneral Misyon Assemblée de Dieu Haïtienne, Johnny Josil, ki te avèk nou. E nou te genyen tou moun k ap travay avèk nou nan biwo nou, ki se Johnny Charles, ki te avèk nou. Donk, se te yon rankont ki te vrèman bèl, ki pote anpil fwi. Kote ke jodi a, nou menm pastè yo, nou deside, nou mete tèt nou ansanm pou nou ede kominote ayisyen Sid lan tou, Ayisyen yo nan sid an Ayiti ki te frape pa tranbleman de tè a. Ebyen jodi a la, ekip pastè yo, nou te chita sou tab la, nou te mete pwen sa sou tab la, nou diskite li kote ke tout pastè yo, yo deside pou legliz yo, apati de dimanch, fè yon gran mobilizasyon atravè tout Brezil pou kapab ede kominote ayisyen yo ki frape an Ayiti nan kesyon tranbleman de tè a. Donk, kòman nou fè li? Pastè yo, nou deside nou fè l konsa. N ap esplike w. Menm jan lè nou t ap rasanble moun yo, lè nou t ap fòme ekip la pou nou te kapab ede w rantre fanmi w isit la san viza, nou te di menm ke chak pastè yo nan vil kote yo ye a, se pa moun legliz pa yo sa se yo te kapab pran, yo te kapab pran moun deyò tou. Donk, kote pastè sa yo ki ansanm avèk nou la, pa bliye nou pa genyen sèlman pastè sa yo ki avèk nou, ki fè pati ekip sa a, nou genyen plis ke 30 pastè ki nan ekip sa a k ap travay ansanm avèk nou. Donk, se pa tout ki te prezan, men sa k te prezan yo, yo lib. Y ap resevwa yon èd nan men w. Si ou menm kote w ye a, ou bezwen pase nan legliz sa a apati de dimanch oubyen nan semèn nan, w ap jwenn pastè a, w ap ba li sa w genyen an, pou nou kapab voye ann Ayiti pou nou ede moun ki frape yo. Ebyen, nou menm pa bò kote nou, nou prè, ou kapab pase nan biwo nou, ou menm ki nan Chapeco, ou kapab pase nan biwo nou nan EFAPI nan semèn nan san pwoblèm, ki klase li nan Rua Augusto Cardoso de Carvalho, ki se nimewo 92. Apati de mèkredi, w ap ka pase kote nou nan biwo a, n ap disponib. Si w gen yon frè ke w bezwen ede pou kapab ede Ayisyen parèy nou ki frape yo, ou kapab. Epi ankò, n ap genyen tou legliz kay pastè Whitney nan Cristo Rei, nan Cristo Rei, ki te prezan jodi a. Si w gen yon èd ou bezwen al bay, ou kapab ale nan legliz sa w al bay li tou. Ebyen ou kapab pase bò pastè Fernand Océis nan São Miguel do Oeste, ou kapab bay li. Ou kapab pase nan legliz tou Assemblée de Dieu Haïtienne nan, nan sant misyon nou an san pwoblèm. Ou kapab pase bay li, n ap resevwa l nan men w. Ebyen, ou kapab pase kay nan legliz bò kote pastè Arsène Antoine nan São Mateus, ebyen sa w genyen an bay li. Pastè Fenel César nan Sorocaba, sa w genyen an bay li. Ou gen pastè Camille Edmond, ou kapab bay sa w genyen an nan vil São Paulo, nan Iguatemi. Se vil ki pi difisil pou m kapab pou m pale. Iguatemi, pa vre? Iguatemi. Nou genyen, ebyen, pastè Saint Gilles Exantus, ki nan Santa Rosa, nan Rio Grande do Sul, ki te prezante bò isit la, ou kapab pase. Pastè Elysée Monjoie, nan eta Paraná, ki te prezan. Mesye yo kouri konbyen èdtan machin pou yo te prezan nan gran rankont istorik sa a, pou la premye fwa sa fèt o Brezil, kote ke nou arive reyini plis ke yon trantèn pastè, e se pa tout ki la jodi a, men nou reyini plis ke yon trantèn pastè ansanm pou nou pale ansanm. Jodi a, nou genyen yon bon kantite ansanm avèk nou, men n ap pwograme lòt rankont toujou pou nou pale an favè kominote ayisyen an. Nou genyen Joseph Mathieu nan Florianopolis, Santa Catarina, ou kapab pase, Palhoça, nan vil Palhoça, pastè Mathieu, kote pastè? Nan vil Palhoça, nan Santa Catarina, pastè Josier de Chachi, ou kapab pase kote l la, gwo potorik gason ki trè ouvri pou l ede kominote ayisyen an, ebyen ou kapab pase bò pastè Josier a. Donk, nou kwè nan tout moun, nou konnen ou menm ki genyen kè sansib, ebyen nou konnen ke w ap pote kolaborasyon w avèk ekip ayisyen sa yo. Pastè Josier, kote pastè Josier? Pastè Josier, fè yon ti pale avèk kominote a, m pran tout tan pou mwen. Vwala kesyon an jodi an se yon reyèl plezi pou nou. Pou n kapab prezante grand reyinyon sa a, nou pa sèlman travay pou fanmi natirèl, nou travay pou fanmi espirityèl la tou. Mèsi Pastè Daniel pou gran etalaj ki ouvri jodi an, ke nou vle ke Lesenyè pote siksè andan l, epi pou n kapab reyisi. Paske lè lèzòm di pwen final, Jezi di pwen ale a la liy. E nou kwè pwen ale a la liy nan ap rive pou nou. E se pa mwen sèlman ki genyen, men sèlman pèp Chachin, pèp Maravilha, ou gen yon lidè. N ap kontinye travay pou nou pote yon rezilta pou nou. Nou mèt kwè nan lidè yo a. Ke Senyè beni w. E nou kwè, yo gen yon gwo potorik gason. Donk, tout moun yo, èske y ap ka pale? Moun yo gen pou y al manje la, mezanmi. Lè manje rive, e se pa gen pastè Asèn, w ap fè yon ti salye moun yo. Moun Sen Matè osi ap tann ou, men la. Mèsi, pastè Daniel. Yon gwo salitasyon pou chak moun k ap gade live sa a nan minit sa a. Anpil nan nou tande pale de pastè Asèn. Men nou pat ko wè figi a hein, ou menm ki tap rele m pran ton velo toupatou nan peyi a, nou salye w. Nou salye d'une façon spéciale komite legliz nou kap gade nou nan minit sa, nou salye nou. Nou reklame èd priyè tout moun pou ke gran pwojè sa ke nou genyen an, pou ke l kapab reyalize. Nou bay tout nou menm e pou sèvi kominote ayisyèn nan. E nou swete ke priyè w se yonn nan eleman ki trè enpòtan pou ke pwojè sa kapab reyisi. E tout ekip sa ke w ap gade la, yonn nan pi gran enterè ke nou genyen, se wè ke pwojè sa li reyisi pou manman k ap kriye yo, dlo sa kapab seche. Papa ki pa ka wè madanm kapab rejwenn ak fanmiy sa. Paske fanmiy nou yo nan Brezil yo dechire, plizyè moso dra toupatou, gen sa k Sendomeng, gen sa ki Ayiti, gen sa ki nan lòt peyi, men nou, n ap travay avèk èd de Dye pou ke tout fanmiy yo kapab reyini yon sèl kote. Ke Bondye beni w, kenbe fèm. Mèsi pastè ou kapab al sèvi hein, nou prale trè lwen. Donk rankont sa a se yon rankont ki ta dwe tèmine a 3 zè aprè midi, men elas nou genyen pastè nou yo ki sòti byen lwen, yo genyen pou yo pran bis koulye a la, yo genyen ki pral pran bis a inè 45, genyen ki pral pran bis a 2 zè, donk nou sot oblije kite yo, y ale, nou genyen yon lòt rankont ke nou pral pwograme ankò. Nou pa konnen pastè Fènan, pastè Senjil anvan, ou pral di nou pastè Senjil. Mwen, m pa prale jodi a. Ou pa prale? Pastè Saint Gilles, pastè Saint Gilles, ou soti Santa Rosa, pa vre, nan Rio Grande do Sul. Pale avèk moun Rio Grande do Sul. Mwen se frè ou Saint Gilles, ki soti nan Santa Rosa, Rio Grande do Sul. N ap fè tout efò pou nou wè kòman sa ka ye pi devan, men nou chita nan yon rankont, nou pale e nou dyaloge tout sa ki enpòtan, epi pi devan, Bondye gen kontwòl tout bagay. Nou remèt tout sa nan men Bondye. Mèsi pastè Saint Gilles, ou kapab sèvi. Nou pa konnen pastè Fernand Océis, moun San Miguel do Oeste ap gade la. Bon zanmi nou pastè Fernand Océis, nou zanmi byen lontan, men jodi a nou rankontre nan rankont istorik sa a, pastè Fernand pral salye nou, moun San Miguel do Oeste yo. Amen, nou kontan moman sa pou nou kapab salye chak moun ki gen pou wè nou nan live sa, nou swete ke Bondye beni. Nou gen travay sa, menm jan ke David fè nou konnen, nou gen travay mezanmi nan lèv Senyè a, pou ke travay nou pa fèt an ven, e nou kwè ke nan non Jezi n ap kontinye venkè nan travay sa. E nou beni non chak pastè ki soti Chapeco, soti São Paulo, tout kote nan tout vil ki te fè rankont sa la. E se sa ke n ap bezwen ini nou ansanm. Nou konnen ke n ap gen yon lwil santi bon k ap soti, k ap koule sou tèt Arawon, k ap desann nan bab nou. E sa ke nou ap travay pou sa. E nou beni non Bondye pou sa tou. E nou kontan tou pou n salye popilasyon an k ap gade nou. Ke Bondye beni nou. Moun yo ap tann pastè Fenel pou pastè Fenel salye yo. Gwo poto gason sa a, pastè Fenel, bon zanmi nou. Amen. Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi Kris ke nou te la depi maten pou nou kapab pataje ansanm e pale sa ki nesesè pou nou kapab ede w non sèlman pou fanmi w kapab vini, men kòman ke nou kapab bon pou nou panse e travay ansanm pou ede popilasyon ayisyen ki pa gen valè nan Brezil pa rapò nou gaye, nou pa regwoupe nou, men lè nou met tèt nou ansanm e blan kap respekte nou gen anpil bagay ke nou ka konnen kòman pou nou fonksyone nan peyi a. Depi yè nou te deplase kite lakay nou e toutalè konsa nou pral deplase pou nou ale. Ede nou priye pou nou fè vwayaj la trè byen e nap travay pou pwofi chak ayisyen yo, ede nou priye pou tout sa ke nou gen plan fè pou l reyalize. Ak fòs kouraj nou nou pap kapab, men avèk Dye nap reyalize kanmenm. E se pastè Daniel ki a lokazyon de li menm nou tout twouve nou nan Chapeco. Bon travay pastè. Bondye beni w pastè pam, mèsi anpil ke gras Bondye kouvri w. Tande pastè Edmond. Wi, se pastè Edmond. Pastè Edmond, se pastè Edmond, se gras a pastè Daniel ki fè nou la. E Chapeco, nou pa etranj nan Chapeco, men kanmenm, e nou kontan tanperati a egzakteman, pastè. E nou di Bondye mèsi pou opòtinite sa a, akoz ke pastè fè nou lyen sa a ki fèt lan. E youn nan bagay n ap mande e kominote yo, tout, kèlkanswa legliz ou ta ye an, ede nou priye paske se yon pwojè ki yon bèl pwojè, men sof ke ou konnen san lèd lapriyè nou, enben p ap gen anyen k ap mache. Ou konprann sa m di w la? Donk, m konnen alèd w ap priye pandan kominote sa ap priye bò isi, lòt kominote Chapecó ap priye, São Paulo ap priye, tout moun ap priye, enben Bondye li menm vwa sa ap mare ansanm e Bondye ap pote kichòy pou li. M swete potorik gason Daniel, pastè Daniel, fòs, kouraj, paske se yon bèl inisyativ e nou mande ou menm tou ede nou priye, ede pastè priye paske se li menm ki alatèt, ede li priye de manyè aske pou tout bagay soti byen. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade E moun ki vle ede tou pastè Edmond nan ki vil, nan ki vil? Iguatemi. Iguatemi, ale ede pou moun ki viktim an Ayiti yo, frè parèy ou, pote sa w gen ale, ou pa bezwen legliz, kèlkeswa moun ou ye a, pote sa w genyen ale epi n ap resevwa l pou nou voye yon èd an Ayiti pou moun ki viktim yo. Nou panse ke legliz yo kapab, pastè yo kapab. Mèsi pastè Edmond ou ka al sèvi. E n ap di w kominote ayisyen an, tout pastè k ap gade nou o Brezil, nou kapab. Nou kapab. Se ke legliz la bezwen fè travay pa l la. Legliz la sipoze fè travay pa l. Se pa yon kesyon plis ke legliz pa m lan la, pa m lan pi bon pase pa w la, oubyen m pi bon pase w, oubyen m pi entèlektyèl pase w. Bondye chwazi chak moun pou yo sèvi legliz yo jan ke yo kapab. Donk, e pa kesyon de di ap tire sou lòt sou Facebook, ap tire sou lòt sou rezo sosyal, ap goumen avèk lòt. Tout pastè yo bezwen mete tèt yo ansanm. Sa a se yon kòmansman o Brezil. Nou diskite anpil bagay sou tab la la a, kote ke pastè yo gen bon volonte pou nou mete tèt nou ansanm. Kote ke jodi a, nou, apa de asosyasyon ki andedan misyon nou an, nou te deside fòme avan reyinyon sa a, yon lòt asosyasyon ankò. Pa bliye nou te di w, chak asosyasyon gen objektif yo. Asosyasyon la ki se Asosyasyon dè pastè ayisyen o Brezil, n ap travay pou nou ogmante li pou tout pastè yo o Brezil rejwenn nou. Tout pastè yo o Brezil ou kapab rejwenn nou nan gran fanmi sa a kote ke n ap mete tèt nou ansanm pou nou travay avèk kominote ayisyèn nan pou nou gen yon fòs atravè tout Brezil. Paske sa k pase, legliz yo o Brezil yo gen anpil fòs, yo gen anpil kouraj. Daprè. Atravè sa n ap aprann gen legliz ayisyen ki fèmen. Legliz ayisyen ki fèmen an, e gen legliz ayisyen ki fèmen isit la, leta fèmen yo, poutèt lòt moun k ap bay pwoblèm, yo rive fèmen pòt legliz yo. Si nou te gen yon asosyasyon dè pastè ayisyen o Brezil ki t ap panse pou tout legliz yo, nou t ap mete entèdi de sa. Donk, nou panse sa yo, fòk nou panse sou yo nou menm legliz ayisyen yo, paske nou se lidè kominotè. Donk, pifò ayisyen k ap viv o Brezil, menm ke gen anpil ki ale tèt dwat vrèman, men toujou gen anpil ayisyen o Brezil, nou menm pastè ayisyen yo o Brezil, fòk nou kreye yon baz, fòk nou kreye yon chemen pou nou kapab pase, pou nou kapab kite pou lòt k ap vin dèyè yo. Mwen menm jodi a, menm jan ou pa konnen ki kote m prale, ou pa konnen ki kote m pral abite, men fòk nou trase yon chemen, trase yon wout pou lòt k ap vin dèyè yo, pou yo kapab jwenn yon baz. Ebyen, se pa sèlman vin Brezil epi leve ale. Se pa sèlman ou vini legliz epi ouvri ti legliz ou sèlman epi ou fini. Non, nou bezwen kolabore, mete tèt ansanm. Pastè yo, asosyasyon sa a, nou pral ogmante la a, ki pral ogmante pou pi devan, l ap gen yon lòt objektif ki p ap menm objektif avèk asosyasyon ki andedan misyon nou an. Men asosyasyon sa a l ap la pou l defann kòz legliz yo, pou l defann legliz yo, e sa kominote a bezwen se pou li kanpe pou l jwenn li. E nou kwè sa, nou gen fòs. Nou genyen plis ke yon trantèn pastè ki avè nou, e gen anpil pastè, ou menm ki pa tande pastè w la a, nou genyen pastè toujou nan Pòlto Alegre ki an kontak ansanm avèk nou. Nou genyen pastè nan Manaus ki an kontak ansanm avèk nou k ap vin rejwenn nou. Nou genyen pastè nan Minas Gerais k ap vin rejwenn nou. Nou genyen pastè Brasilia k ap vin rejwenn nou. Nou genyen plizyè pastè ankò nan atravè tout peyi a k ap kominike ansanm avèk nou, k ap gen pou vin rejwenn nou. Ou menm vin jwenn nou nan fanmi sa. Men yon lòt bagay ankò n ap di ki trè enpòtan. Se pa sèlman moun pastè w k chita la yo ki ka resevwa èd. Si w vle, ou vle, ou menm legliz k ap gade nou, ou vle bay èd ou nan sa ki pase ann Ayiti a, nan gran pwoblèm sa ki pase a, ou vle ede fanmi yo ann Ayiti, ou vle ede yon moun oubyen de moun ann Ayiti, ou kapab antre nan fanmi an, rasanble, pale avèk fidèl legliz yo, sa yo bay lan oubyen ofrann yo bay lan yo bay li, Epi, gen yon pastè ki alatèt responsab. Nou poko defini li, se paske gen kominikasyon k ap fèt toujou pou nou di w men ki pastè k ap responsab. Ou p ap bezwen pase l pa nou dirèk. W ap sèlman rele pastè a, epi w ap voye l ba li, epi li menm l ap sanble tout sa k gen yo epi pou yo voye l ann Ayiti. W ap gen rapò, w ap gen ki kote kòb la ale ann Ayiti, w ap gen sa k fè avèk li, tout bagay kòrèk. Paske nou vle fè tout bagay nou yo an. Lè fini fè yon ti entwodiksyon an pòtigè pou kèk blan k ap swiv ou, fè yon ti entwodiksyon an pòtigè. Bondye beni nou. Elize de Paraná. Depi Paraná. Donk mwen salye tout moun k ap gade nou sou live sa. Nou salye le Seyè d'une fason espesyal. Pa lefèt ke li ban nou opòtinite depi yè swa nou te an vwayaj pou nou te kapab rive isi nan vil Chapeco, an kolaborasyon ansanm avèk responsab nou, Pastè Daniel, e ansanm avèk lòt kolaboratè yo. Donk nou kontan pou nou te kapab ansanm. Nou salye popilasyon nan Palotina, nan Palana, nou salye pastè nou yo, Pastè Frisnel Louis, e pastè ki nan Toledo yo, espesyalman pastè ki nan Curitiba, donk pastè Jacky, nou salye w, nou salye Eglise de Dieu Mont des Oliviers k ap koute nou, k ap gade nou nan Palotina, nou salye w. Nou espere ke n ap travay pou ou, nou espere ke kontinye priye pou nou, pou èv la kapab kontinye avanse, nou espere ke gras Bondye e benediksyon Bondye kapab kouvri nou an abondans. Mèsi avèk nou tout ki t ap tande nou, ki t ap gade nou. M espere ke n ap travay darachpye, ede nou kapab avanse avèk travay la pou n pa kanpe nan wout. Donk nou bezwen fòs ou, nou bezwen sipò ou, ansanm avèk kolaborasyon pastè nou yo. M espere ke nou p ap kanpe, n ap travay darachpye pou nou. Mèsi. Pou kominote ayisyen an. Egzakteman. Mèsi pastè Elize. Pastè Mathieu depi Paliosa, vil Paliosa, pa vre pastè Mathieu? Pastè Mathieu soti nan Florianopolis, mesye yo kouri anpil machin pou yo rive nan vil Chapeco. Se yon rankont istorik. Pastè Mathieu, pale avèk pèp Paliosa a. Se avèk anpil plèzi pou nou kapab salye w nan moman sa a. Nou te asiste yon grann reyinyon ki te pwojte e atravè gwoup rezo pastè Daniel ap dirije. Nou di Bondye mèsi dèske l ba nou opòtinite sa a pou nou kapab patisipe menm lè ke nou sòti yon ti jan lwen. Men Bondye te pèmèt ke nou te fè yon bon vwayaj. Ke nou di w mèsi ou menm ki t ap ede nou priye, ou menm ki nan vil Paliosa, ou menm ki toujou kominike avèk nou pou konnen kòman vwayaj la fèt. Men gen anpil travay ki fèt, mwen kwè egzakteman ke ou pral tande atravè live sa a. e pastè Daniel pral voye enfòmasyon ba ou, epi nou menm pèsonèlman, nou genyen pou nou ba w tout ti enfòmasyon ke ou menm ou pa byen sezi. Mwen di Bondye mèsi, ou menm ki sitiye nan vil Palhoça, ki nan Bajo Bela Vista, nou di Bondye mèsi dèske Bondye ba nou opòtinite pou nou kapab pale avèk ou. Ke benediksyon sa ale jwenn ou osi. E nou voye yon salitasyon avèk Legliz Kretyèn de la Nouvelle Alliance ki sitiye nan Bela Vista, tout manm, tout manm konsèy, tout moun ki fè pati de asanble sa. Mwen voye yon salitasyon a ou menm e nou di Bondye mèsi avèk pastè Daniel ki ap fè yon gwo gran travay, ke Bondye kapab toujou akonpanye w. Mèsi pastè. E mwen kwè ke se pa Ayisyen, se pa lòm k ap peye w, k ap rekonpanse w, se Bondye k ap rekonpanse w. Epi se yon gran travay li ye paske la Bible di ke kote de ou twa reyini nan non l, li la. E fèt ke nou akòde, nou kòmanse fè yon travay, nou akòde nou ansanm san ipokrizi, mwen kwè nou ka fè de bagay ekstraòdinè. Anpil, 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 anpil. O Brezil nou vle reprezante legliz la. Legliz la, an nou di legliz ayisyen yo o Brezil yo lage. Se ke li difisil pou wè yon legliz ayisyen, pou tande yo di w yon legliz ayisyen o Brezil ki rekonèt. Donk n ap travay pou tout legliz ayisyen yo pou yo legalize. Oke, pou yo legalize, pou pa, pou legliz ayisyen yo pou yo gen pwòp dokiman yo. N ap travay trè di sou sa e pou yo respekte legliz ayisyen yo. Paske n ap travay, nou se òm de Dye. Anpil pastè ayisyen yo, y ap fè anpil sakrifis o Brezil. Yo pa touche, y ap bay tan yo pou legliz la. Donk, yo bezwen respekte atravè leta brezilyen an. Donk, nou menm n ap goumen pou sa, pou legliz ayisyen an, pou l respekte. Pou tout legliz ayisyen yo, pou yo arive gen pwòp dokiman yo, pou legliz ayisyen yo rekonèt pa leta. Se pou sa n ap batay. Donk, e nou panse atravè chita sa, pastè, menm jan w te di talè a, toutan pastè yo ap vini, y ap panse, y ap fè bèl panse nan wout la pou di, men kisa yo pral mete sou tab la, men kisa yo pral diskite nan rankont lan. Donk, nou genyen plizyè rankont ke n ap fè. N ap pwograme pou nou ogmante gwoup la. Tout pastè o Brezil, rankontre nou, rankontre ansanm avèk nou, pastè nou yo, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou fè levanjil la mache pi devan, pou nou ede kominote ayisyen an nan tout sa yo bezwen, pou nou ede, pou nou prezante kominote ayisyen an. Pastè yo kapab, nou kapab, e m konnen legliz la kapab. Legliz la bezwen fè travay li. Pa vre, pastè Mathieu? Legliz la bezwen fè travay li. Ke Bondye beni w, pastè Mathieu. Aktyèlman, moun yo ap manje. Si n ap gade nan restoran an la, vire nan restoran an la, pastè, moun yo ap manje, nou gen bon manje ki prepare pou nou, bon bagay, bagay santi bon, bagay chè, bagay chè. Si w konnen, n ap vin moutre w bon bagay, bon bagay chè. Se ki sèl ou ki pa pale wi, kòman w wè manje a la? Bon bagay? Bon bagay, bon bagay. Vin bò isi a la pou w wè, se gwo bagay, se gwo bagay nèt ki te fèt jodi a. Pastè Emmanuel manje a bon? Wè, churrasco, bon bagay nèt, bon bagay. Pastè Arsène, pastè Malè. Bagay malè nèt. Donk, nou se pastè eklere, nou se pastè, an nou di ki konn chwazi. Donk, nou tout pastè yo. Ou pa bezwen bay tèt ou tout pwoblèm sa yo konsa. Yo deja konn, yo deja konnen. Donk, nou sot nan zòt. Levanjil la fè nou yon ti jan eklere anpil. Levanjil la fè nou eklere. Se sa k mete nou la. Se pa t levanjil, nou pa t ap la. Chaje tèt chaje. Mèsi pou levanjil. Donk, pastè nou yo, e ke Bondye beni nou, y ap rele nou pou n al sèvi, nou poko sèvi. Kenbe m pou pran m nan live la mwen. E ou te bezwen nan live lan tou, fòk ou nan. Tèt chaje, tèt chaje, se ou ki t ap, ki t ap fime, ou bezwen pou parèt nan live lan tou. Prezante w non, kiyès ou ye, a kiyès ou vini? Nòmalman m se Gachlin Mentor, chofè pastè Josye, chak kote l pase nou toujou la avè l e mwen swete nou bon travay e ini nou plis nan levanjil antanke pastè, m panse Bondye ap fè wout avè nou. Ebyen, mèsi frè mwen yo, tout sè mwen yo ki t ap gade nou. Se te yon reyèl plèzi pou nou, pou nou te fè w gade live sa a. Donk, n ap di, menm ke moun ap kite Brezil, men jiske si gen Ayisyen ki vle rete o Brezil. Donk, se pa sèlman Ayisyen Brezil ki bezwen chita ansanm, se pa sèlman pastè Ayisyen Brezil, men se tout pastè. Paske lè n ap swiv, lè n ap swiv, ou konprann? Lè n ap swiv reyalite a li menm o Brezil, prensipalman n ap gade pastè ayisyen yo ann Ayiti, yo toujou ap batay ansanm, yo toujou ap goumen, len ap manje lòt, yo toujou ap fè gwo zak malonèt, yo toujou tou ap goumen avèk lòt, voye pwen sou rezo sosyal yo. Donk, li pa enpòtan pou n ap fè tout bagay sa yo, nou sipoze mete tèt nou ansanm, pastè yo atravè tout peyi, atravè tout mond lan, pou nou bay yon egzanp avèk. levanjil la. E se sa ki kòz tou levanjil la li menm li pa ka preche, li pa ka rive kote l ta dwe rive a. Rezon an, se fason ke n ap fè levanjil la. Fason nou pa mete tèt nou ansanm, n ap goumen avèk lòt, n ap joure lòt, ebyen n ap dechire do lòt. Anpil moun vin pa kwè nan levanjil la. Men si nou mete tèt nou ansanm, nou panse ke levanjil la li ka rive byen lwen. Se pa sèlman e a pastè ayisyen o Brezil yo ki pou mete tèt yo ansanm, men se tout tout pastè an jeneral, nan tout peyi Ayiti. Sitou pastè ayisyen yo. Pastè ayisyen yo toujou ap goumen len avèk lòt. Ou poko tande o Brezil kote yon pastè ap choute sou lòt, kote yon pastè ap batay avèk lòt. Mezanmi, nou sipoze mete tèt nou ansanm, pa goumen antre lòt. Si ou gen yon bagay avèk frè a, ou sipoze rele l pou pale ansanm avèk li akote, men se pa joure pou n ap joure, ni se pa goumen, paske nou se yon modèl pou levanjil la. Nou bezwen reprezante levanjil la, nou se limyè. Men lè n ap fè tout sa n ap fè yo, sa pèmèt ke levanjil la pran kou, levanjil la frape. N ap mande w mete tèt ou ansanm, a tout pastè nou yo, an nou mete tèt nou ansanm, menm jan Brezil kòmanse fè l, kote ke n ap mete tèt nou ansanm, n ap rasanble tout pastè ayisyen ki o Brezil. Menm ke anpil moun ap kite Brezil, men ti sa k rete yo, lè yo vini oubyen sa k rete yo, fòk yo gen yon baz pou yo kapab wè travay ke nou ofri yo antanke pastè nan mitan kominote a. Nou kwè nan ou. Ke Bondye beni w, nou pral manje paske tout moun yo ap manje, tout moun yo deja ap manje. Nou pral manje, nou kwè nan ou, ebyen n ap di w ke Bondye beni w, ou menm ki vle ede nan èd sa a, ke nou menm pastè yo nou deside ap rasanble pou moun ki viktim an Ayiti yo nan tranbleman de tè a, ebyen ou kapab pase nan legliz nou sot site yo, bon. Nan legliz nou sot site yo, sa k fè? Nou menm li ouvri pou tout legliz. Li ouvri pou tout legliz, se pa sèlman legliz ki la yo, men li ouvri pou tout legliz. Rezon an, genyen pastè ki poko antre an kontak ansanm avèk nou, men si yo vle tou, yo kapab voye èd yo a dirèk, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nou pa gen okenn pwoblèm pou sa. Sèlman, nou bezwen pou pastè yo fè travay pa yo a. Legliz la bezwen travay, legliz la bezwen fè travay pa l. Se pa legliz pa m lan pi bon, se pa m pi gwo pastè teyolojyen. Travay la se sa l ye, se sa labib mande pou nou fè a. Donk ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou.